Menm. Lòm nan an nati, si w ta vle reflechi onètman, yon mòso bwa gen plis valè. Yon mòso bwa. Poukisa nou di sa? Se paske lè mesye dray yo rache yon pye bwa oubyen yon branch bwa pou yo kapab chofe fòj yo oubyen fou yo, bwa yo konn fè menm 22 jou mwa atè a. E tandike nou menm, imedyatman yon machin teke nou, mouch gentan kouvri nou atè a. E dans quelques jours, il fallait que yo antre nou oubyen entwodui nou dans les profondeurs de la terre. À 3 pieds de profondeur, 36 pouces. Paske nou se yon eleman de kontajyon. E sa k fè kè nou plizoumwen palpite, se lè lòm ap sot nan jaden an, epi Lesenyè di lòm, pa bliye, ou se pousyè. Sa lou. E jodi a, frè m, sè m yo, si nou vle reyisi nan anyen, ret pre Bondye nèt. Fwote pou ke le parfum de sa présence spray sou nou. Lè n ap gade lòm nan, lòm nan tèlman frajil, gen moun k al nan simityè pa bout, pa moso. Te gen yon pastè ki gen yon sik pete nan pye l, nan lopital Sentwa de Leyogàn. E yo kòmanse koupe pye a pa zòtèy. Sik la pèsiste. Yo retire yonn nan pye yo. Aprè pe de tan, sik la travèse nan lòt pye a. Yo retire lòt pye a. E aktyèlman, li se yon moso moun. Men nou. Lè w ap gade lòm nan, pinga w al gade lòm nan pa kijan n rele non. Al gade l pa nati, pa eleman ke konpoze lòm nan menm. Se la pou w konprann lòm nan. E lè legliz la klewone sijè sa, savwa cette affaire nous regarde, nou santi anyen ap fè pou Bondye, se pou ta pote kole. Paske Bondye, li ka panse a ou menm aprè ou menm ou fin panse avè l. Anyen pou reyisi la, si Bondye pa ba w lese pase. M santi gon bagay nan lòm, imedyatman lòm nan gon ti konesans, li vle pran endepandans li. Ou pa remake sa? Imedyatman lòm nan gon ti pouvwa, ou konn gen plizyè pouvwa. Konbyen pouvwa ki genyen? Gen pouvwa entelektyèl, lè nèg la gen konesans, li fò, e li fyè pou l ap pale. E lè l kanpe sou yon tribin, lè l kanpe yon mikwo a la men, il est vraiment quelqu'un. Et à partir de ce moment, il se croit. Frape lestomak li, E l tèlman kwè, li konn ap fè konparezon ant li menm, li pa menm jan. Ou konprann? Paske li gon ti pouvwa entelektyèl. Menm si w te leve ansanm avè l. M sonje yon lè pandan m ap al nan ministè dèzafè etranjè e dè kilt, epi m rankontre yon vye kontanporen, misye nan depatman achiv. Misye wè m ap antre nan ministè a, epi misye fè peu de cas de mwen, malgre m salye l, li pa reponn mwen byen, li reponn mwen fwad. Poukisa? Poutèt li chita nan ti kazye sa a. Li panse se nèg ki vin nan ministè a, ki vin nan yon djòb, ki vin mache monte desann. M wè misye reponn mwen fwa. An mwen menm m di bon, o se pa misye kontanporen, e nou leve nan menm katye, nèg Tènèv. M pa di misye anyen. Epi m antre nan ministè a. Ki kote m prale? M pral kot asistan direktè a. Se la nou pral chita, nou gen yon dyalòg, nou gen yon poupale, mwen avèk asistan direktè a. Lè misye ap vin depoze dosye devan asistan direktè a, lè misye gade l wè kote m chita, depi kote l wè m chita, l ban m yon ti souri, m konprann m gran timoun. Lè m ap desann nan depatman achiv la, epi misye di m, monchè m ap bezwen w tande. M bezwen w tande, m gen bagay m pale avè w tande. Sezi. Ou konprann? E m ta renmen w konprann yon bagay aswè a. Anyen w konnen, w ap gen anpil tan pou konnen yon bagay, w ap pèdi anpil tan pou etidye yon syans, men pou w pèdi l yon kadè. Pou pèdi, ou bezwen 8 an pou etidye yon syans. Ou bezwen 11 an pou etidye yon syans, pou fè yon metriz. Men pèdi l yon moman wi. Ou ka ede m etidye dire de yon aksidan? Dire de yon aksidan. Blow. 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 On segonn, pa vre? Menm blow sa a, Yon vi 40 an ale wi. Menm blo sa, yon 55 an atè a, mouch kouvri l wi, nan blo. Sa vle di depi yo te fin mete nou deyò nan jaden an, nou frajil. E jodi a nou remèsye Bondye dèske l ba nou legliz. M ta rele legliz yon anjen de reparasyon. E lè nou vle konprann legliz la nan travay li, se legliz wi ki ede nou sanble yon bagay. M pa konn pou nou, mwen menm kote m te leve a, timoun pa grandi la non. Nan abitasyon kote manman m te pran nesans andeyò Lapyè, pinga yon moun pèmèt vin fè yon kay tòl la non. Tout vye kay e kay pay, pay pitimi, pay zèb a flèch, pay mayi. Si ou menm ou gen entansyon vin fè yon kay tòl, depi nan bwote tòl la. Bwote tòl sou bourik, senk fèy isi, senk fèy lòt bò, epi yo detache yon gèp vin mòde w. Men levanjil. An nou valere levanjil la non. An nou idantifye levanjil la, sa li ye non. Se levanjil ki ka fè nou jwi tout tan nou wi. Ou pa konn al nan kèk antèman, epi lè w rive ou gade figi mò a, epi ou wè nan figi mò a gen lavi. Men lanp la etenn, yon gwo van tye lanp la. Gen rezèv, nan rezèvwa a, gen gaz wi, men yon van vyolan tye lanp la. Se levanjil ki fè w ka ret nan nenpòt katye. Ou pa pè dyab la, ki jan n te rele, ki non n, ou pa pè moun ki konn gen lwa danse nan tèt. Paske levanjil la se yon bouk sentiwon l ye, se yon rasin san bout. Levanjil. E m di Bondye mèsi, m pa konn konbyen moun k ap ede m di Bondye mèsi aswè a, lefètke Bondye elabore yon nouvo plan. Aprè premye plan sa a, li te mete nou deyò nan jaden an, lè l ap gade pou l wè valè sa k pwale, paske lòm, malgre tou sa n ap di de lòm nan, lòm nan se yon valè wi, paske lòm nan reprezante Dye. Bondye anndan lòm nan menm. E lefètke Bondye anndan lòm nan, lòm nan sanble yon bagay. Men depi Bondye sot anndan lòm nan, kadav, vètè, une poignée de poussière. Nou di Bondye mèsi dèske li pa t di zafè. Li te pran sa avèk swen pou l repare dega sa ki fèt nan jaden an. Paske m vle w konprann sa aswè a. Se pa Bondye k al kite nou non. Non monchè, se yon Dye damou. Se nou k al pran sigarèt la pou nou derespekte Bondye, vin sal tanp la. Se nou menm k al bwè tafya epi abize kò a. Kè a vin yon eponj tèlman w bwè. Poumon an vin dechire l fini. Paske lesyèl pa t voye lòm nan pou l te gaspiye kò a nan sans sa a non. Pou l nan fimen, nan bwè, nan pran dwòg, mayiwana, pou l ap, pou l ap, pou l ap, pou l ap abize matyè sa a. Bondye te rele n pou n anbeli kò a. Pa anbeli l an se sans chanje l fòm non, men anbeli l par le moyen de la propreté. Paske devwa nou gen nan kò sa a, kò fizik sa a, yo mande pou n kenbe l pwòp, men pa chanje anyen ladan. Pa grate sousi, kite sousi a jan Bondye te fè l la. Gen moun ki refè l, li gen yon kreyon. Non! Gen moun ki pentire zong ni douko, kitèks. Non! Paske lòm nan se yon kreyati mèveyez, selon le psaume 139. Paske gon etid yo fè de lòm nan, nan gade zong ou, yo ka wè ki nivo san w wi, si w anemi. Men lè w kouvri l la, ki jan y ap fè wè? Paske gen yon medsen, yon medsen ki tèlman avanse nan syans medikal la, epi ou vin kote l nan konsiltasyon li, epi l gade zong nan, epi li wè si se yon pov wi. Men lè w met yon kitèks wouj ladan li, lè w met yon kitèks nwa, lè w met yon kitèks mov. M damou respekte kò a. Respekte kò a, epi kenbe l pwòp. Ou mèt benyen otan de fwa ke w vle. Men kite cheve a jan w te wè l la. Gen anpil predikatè ki reflechi sou pèmanant lan selon nivo pa yo. Men mwen menm m repete pèmanant la, m reflechi sou li, m analize l, m fè konferans sou li, men sou le plan syantifik. Paske yon pwodui ki fè cheve a si swa konsa, ou pa ka imajine si l pa gen yon efè segondè nan kwi tèt la, nan pye cheve a kote l respire. Lè n ap fè pèmanant pou n ka fè cheve nou bèl, Men nou inyore efè segondè kote ke chalè pèmanan la enfiltre nan pye cheve a e ki vin ba ou yon enfeksyon serebral. Nou menm nou sèlman wè bote a. E tout bote, li gen yon dezyèm efè. Ou menm ou bèl. Gen ki di yo fè pèmanant la pou ekonomize tan paske cheve a tou swa, cheve a sesi, cheve a sela. Men pa bliye kò a tèlman frajil. Yon moun ki fè pèmanant pa ka mouye lapli non. E nou wè efè pèmanant lan, gen pèmanant ki pouri cheve a. E gen pèmanant menm ki tèlman cho, se avèk gan yo mete l nan tèt la. Ou wè, pran san nou medam. Menm si n ap chache yon bote, men nou pa ka chache yon bote k ap detwi kò a. M pa di nou pou nou pa bèl, nou mèt bèl, fè sa nou vle, men respekte lè limit. Paske lòm nan menm, depi l sot nan prezans Bondye a, li pa sanble anyen. Depi Bondye fin mete lòm deyò nan jaden an, lòm pa anyen an li menm. E depi lòm fin sot nan prezans Bondye a, li gen de lamò k atake l. Ou konnen privé de la présence de Dieu se yon lamò, e fizikman antere anba tè se yon dezyèm lamò. E depi lòm sot nan prezans Bondye a, kò a vin frajil. E jodi a nou tout wè li, malgre lamedsin fè anpil envansyon, men lòm nan toujou frajil. Menm medsen an malad tou. Sa se yon analiz ke nou dwe fè, reflechi anpil, kòman sa di lè lòm soti nan prezans Bondye. Men Bondye li menm, se kòmsi w santi Bondye se yon flatè. Poukisa Bondye ap pede mache dèyè nou konsa? Poukisa Bondye mete des predikatè pou ap preche levanjil, levanjil dapèl, levanjil de rasanb? Poukisa? Sa pou Bondye fè nou? Bondye itil an li menm, li pa bezwen moun ba l èd. Paske manman nou, papa nou, lè l mete nou lekòl oubyen li anseye nou, edike nou, l ap pare vye jou l, pa vre? Èske nan kilti ayisyèn nou pa di, latanye fè fèy li pou rasin li? Bourik fè pitit li pou do l poze. A pa sa nou di? Men, kite m di w, Bondye pa bezwen èd. Si Bondye di zafè, si Bondye di vide yanmi atè a, ban m panyen m, se pou nou wi l ap pi mal. Paske nou pa ka itil anyen non. La méchanceté de l'homme vin tèlman kouvri latè. An Jenèz chapit 6, Letènèl di, Je vois que toutes les pensées de leur cœur se portent chaque jour uniquement vers le mal. Je me repens de les avoir fait. Epi l rele Noye nan Jenèz 7. Li di Noye, je vais détruire la terre. Epi l ba Noye yon dimansyon pou Noye konstwi yon lach. Li di Noye ki longè, konbyen koude pou l fè lach la. Epi l di Noye an konbyen de konpatiman pou l fè lach la. Imedyatman lach la ap konstwi, nèg k ap travay nan lach la, k ap fè tiraj chak samdi, ap chare Noye. Poukisa y ap chare Noye? Paske konsepsyon lach la menm, li enkonsevab. Paske yo pa konn konstwi batiman sou mòn. Men Bondye, an depi de tout etid nou fè, nou p ap ka konprann Bondye. Dieu reste et demeure un mystère. Pandan mesye ap travay nan lach la, ap kloure, y ap gade Noye an travè, paske pou fè yon batiman, fò w ta fè l tou pre lamè. Imedyatman n fini, nou tou glise l nan dlo a. Men, Letènèl gen yon tètatèt avèk Noye. E sa fè m konprann, e sa rejwi kè m tou, tout moun ki rankontre ak Bondye, di m sa w vle, li gen yon bagay li di w. Si l pa di w yon bagay, li gen yon jès li fè devan w, si l pa fè yon jès devan w, li gen yon konsiy. Paske nan separasyon nou avèk Bondye, nan mwayen de retou a, Bondye gen yon mo. Li gen yon bagay pou l di w menm. Gen moun ou wè k legliz la, malgre tout sa l pase li kite w wè l ret la. E pa li ki ta vle ret la. Li gon konsiy. M sonje m t ap ba nou sa an temwayaj. Gon yon dam, li pa levanjil non. Yon dam vodouyizan, dam al danse nan souvenans, nan soukri. Men kanmenm, Bondye rete Bondye l, Dye de tout latè. Lè w li nan Ezayi 54, li di, il se nomme. Pwotestan, ou di Dieu des catholiques, ou di Dieu des adventistes, ou di Dieu des témoins de Jéhovah, ou di Dieu des maçons lòj. Paske il se nomme Dieu de toute la terre. Pandan dam nan ap danse vodou, epi l al dòmi, epi li tande yon pèsonaj vin di l, Céline, leve, al antre nan yon legliz, fè yo priye avè w, e konvèti. Menm lè Céline vodouyizan, wi, li pa moun legliz non. Bondye rele l, Bondye konn non li. Céline leve nan menm nwit la. E si w te konn Gonayiv, li pakouri tout lavil de Gonayiv. Li pran gran ri a, li pase devan legliz Afro Apostolik, pòt fèmen. Li pran ri Klèvo, li pase devan legliz Betèl, yo poko louvri. Li mete tèt li anwo nan ri Sen Chal, li pase devan legliz Beraka, li mete tèt li sou Ka Solèy. Epi lè l pral rive nan ang ri Lozama e ri Kristòf, li wè legliz de Dye louvri, l antre la. E l fè yo priye avè l la. Lè Selin al dòmi ankò, menm pèsonaj la di, Selin, ou antre nan legliz de Dye? Yo priye avè w la? Rete la. Lapriyè la. Adore la. Monte desann la. Bay ofrann ou. Tout jès ou gen pou fè. E m ap vin chèche w. Selin s on prela. Selin s on prela, m di, moun ki gen nan men. Selin bay dam yo tout chèz gwoup dam yo chita, se Selin ki ba yo l. Selin s on prela, Bondye rele on prela. An 72, non, non, an 72, an 92, non, non, an 72, legliz la pran chòk de divizyon. Lè sa, Selin fèk konvèti. An 92, legliz la pran dezyèm chòk de divizyon. Kote divizyon sa yo soti? Divizyon sa yo soti an depi di fèt ke lè Bondye ba w responsablite, se ou Bondye konnen. Bondye pa kwè nan ranplase. Bondye pa kwè nan ba moun kenbe. Paske lè w wè Bondye ba w fè yon travay, li prepare w pou sa. Gen moun k ap fè yon travay pou Bondye depi nan vant Bondye prepare. Men malerezman, nou pa konn sa nou menm. E se lavi n ap chache, se yon zo n ap chache pou nou souse. Nou pa konn sa sa vle di lè Bondye ba nou yon responsablite. Nou pa konn sa sa vle di lè Bondye rele nou. Nou pa konn sa sa vle di lè Bondye prepare nou. Sèlman nou fè travay Bondye a pou nou ka fè kòb, pou nou ka gen bèl machin, pou tout moun ka parèt, pou yo wè nou, pou yo di wè monchè, men nou pa konn sa k rele la responsabilite. Legliz la divize an 72, poutèt pastè ki chèf legliz la, ki te responsab la, li koute fanmi l, li koute kòlèg li, l al nan peyi etranje, aprè de twa vwayaj, epi l rete. Ou konnen gen moun nan Bondye ou pa ka ranplase l. Nou konn sa? Gen de moun nan Bondye, li tèlman swanye nan Bondye, ou mèt mete yo 15, yo pa ka fè yon sèl grenn moun sa. Ou gen dwa se yon entelektyèl, se vre. Ou etidye, ou gradye, se vre. Men vous n'avez pas reçu l'appel de Dieu. Paske apèl la pi fò ke gradyasyon an, papa. Ou te gradye, ou diplome, ou montre tòj ou, ou fè foto ou, mete l nan salon. Sa yo poko di anyen, non. Si ou pa gen yon tèt a tèt a Bondye. Jodi a pa de nèg gradye nou genyen, men malerezman san apèl. Se pa de gradyasyon nou genyen non jodi a. Seminè yo toupatou, seminè nan tout raje. E nou menm tout seminè sa nou wè nan tout raje toupatou a, lè n ap gade yo de pwofil biblik la, nou santi yo poko satisfè Bondye non. Seminè a ta dwe yon inivèsite wi, li pa t dwe seminè sèlman non. Kòman w vle yon pwomosyon de 24 moun k ap gradye, tout 24 la nèt pastè? Se yon chòk pou levanjil la wi. Kot evanjelis la? Kot pwofèt la? Kot doktè a? Lèzòm ap fè bagay, enstwi nèg pou voye nèg, lage nèg nan chan pou nèg manje. Men yo pa gen okenn sousi pou pawòl la non. Kòman w ta vle pou lamedsin fonksyone pi pwòp ke seminè yo k ap vomi pastè a? Lamedsin, lè l gen yon pwomosyon sòtant, ou pa, se pa yo tout ki kadyològ non, se pa yo tout ki pedyat non, se pa yo tout ki jinekològ non, se pa yo tout ki famasyen non. E se chòk levanjil la sa a wi, tout pwomosyon nèt ap vomi pastè wi, e kèkfwa gen plis pastè ke kretyen wi. Tout nèg reveran, tout nèg anvi dirije, gen nèg ki tèlman gen foli pastè, gen nèg k ap dirije gwoup epi k ap travay pou l pastè wi. Se yon piyay. Yo pa konn sa sa vle di apèl. Yo gen foli pot valiz, foli regle kòb, foli viza, pati. Enben pastè m nan mwen menm, pastè ki te priye avè m nan, ki te batize m nan, enben li pran nan yon grenay. De ti vwayaj li fè, epi li met ansanm ak fanmi l, y ale yo pa tounen. Pastè sa ki te batize m nan, li te gen yon madanm, madanm nan pa yon entelektyèl, yon sèvant de Dye. Bondye te ba madanm nan yon gras pou l soutni ministè pastè a. Madanm nan gen yon don de priyè.